Gè sa a nou ka retire l sou entènèt la. Michel Martelly di, ah, kòman, kòman m pral, kisa, bon, m pa gen anyen a nèg la, m pa atake nèg la, m pa bagay. Di prezidan yon sèl bagay m pap ka fè pou ou. Ke m mande Bondye m pèdi manman m si se manti m fè. Ke m pran kansè. Di prezidan, mwen m pap janm anfas moun pou moun, se inyon m ka fè. Si yon jou nan tèt ou, devan Olivier Martelly, si yon jou nan tèt ou ta menm panse, jan w wè Morvan ap atake nou la pou m ta anfas Morvan sou entènèt, retire sa nan tèt ou pou jiskaske Jezi Kris vini, m pap janm ka fè sa pou ou. Ke m mande Bondye m pèdi sèl grenn pitit mwen an m genyen an si Bondye egziste vre, si se manti m ap fè la. Di misye sa konsa, misye di a, m pa t ap janm mande w bagay konsa tou. M pa al batay a moun pou moun. M pa al tire sou moun pou moun, m pa fè sa. E pa djòb mwen sa. Bondye pa ka beni m pou m pral fè tchoul moun. Bondye pa ka beni m pou m pral fè atak pou moun. Mwen konn sa k pase. On lè, pandan bagay sa yo la, bagay Izo yo, epi Izo rele m, misye di Janmsotba, gen anpil bagay w ap di se paske w pa konnen yo menn. Izolan rele m, misye di m Janmsotba, gen anpil bagay w ap di se paske w pa konnen yo menn. Men kisa k ap pase nan peyi a, men kisa k ap pase nan peyi a, men kisa k ap pase menn. Li di men Morvan, m wè Morvan ap frape m, se yon pakèt bagay Morvan pa konnen menn. M di misye, wè Morvan se yon djètlemenn Morvan ye. Paske misye eksplike m dè istwa, se istwa djètlemenn yo ye. Misye eksplike m gen moun ke l konn nan gè ansanm avè yo, gwo gè. Epi moun nan rele frè l, yo di, Morvan, monchè Morvan ap frape m san m pa gen, fè Morvan ban m yon ti chans non. Epi frè l rele l, li tande. Sa vle di se pa yon nèg moun ap bay kòb pou l atake moun. Se yon nèg moun ka ba l yon fos enfòmasyon, li tèlman renmen peyi a tou, dimwens li vle chanjman pou peyi a, epi l atake yon moun pou peyi a. Men lè l vin jwenn verite a, lè frè l rele l, li di, kite bagay sa a, moun sa a, sa w panse de li a, se pa moun sa l ye. Misye tande epi l bay love. Yon nèg konsa pa yon mechan. Morvan pa yon kriminèl, e mwen k di w li. Misye pa yon mechan, misye se yon djètlemenn li ye, bon djètlemenn ki gen sou entènèt la la. Moun ki renmen moun. Tande m, se mwen k ap pale. E m di Morvan menn. Izo di m ou frape l anpil menn, m pale a Izo. Pase Izo, m se yon nèg m te rankontre petèt 3 fwa nan lavi m. Izolan. Premye fwa m te rankontre misye, m kwè se Gwadloup, nan yon match Ayiti. Dezyèm fwa se te yon match Ayiti ankò. E seleksyon ki t ap jwe Gold Cup. M kwè seleksyon t ap jwe a Meksik. M pa sonje nan ki vil li t ap jwe Etazini, men se a Meksik m kwè seleksyon t ap jwe. M te rankontre misye. Epi twazyèm fwa, m pa sonje kote m te rankontre misye. Ok? So, lè m ap pale a Izo, mwen Izolan pa yon nèg ki mechan. Mwen misye gon bon kè lakay li, mwen misye gen moun lakay.